Hello mes amours, se zanmi nou Charles ki antre lakay nou jodi a avèk yon nouvo videyo. Avan m kòmanse videyo a, kite m pran yon ti tan pou m di mèsi a chak grenn zanmi ki gentan abòne avèk chanèl la. E yon gran mèsi espesyal a ou menm ki toujou pran yon ti tan pou like, kòmante epi pataje. E si toutfwa ou menm ou ta tonbe sou chanèl sa pou la premyè fwa ou poko abòne, m ap mande w tanpri pa ale san ou pa abòne. E lè ou fin abòne pa bliye aktive ti klòch notifikasyon an, etre l sou pèsonalize, mete l sou tout pou YouTube kapab voye notifikasyon ba ou a chak fwa m lage yon nouvo videyo. Ok mes amours, videyo jodi a kòm nou deja wè nan tit videyo a, nou pral pale de dam sa ke anpil moun ap fè konnen ke li ta sanble te pat byen ansanm avèk Sè Jòj e gen moun ki fè konnen se poutèt frè Jòj e yo di ke Sè Jòj li menm li pat janm konn fè gran pale anpil ansanm avèk dam nan, li te toujou konn cool malgre tout bagay konn ap pase e ta sanble kounya la yo wè se dam sa ki ap ranmase lajan pou antèman Sè Jòj. Anpil moun te ap lapide fi a e li menm li te moute live pou li te kapab vin pale yon pakèt bagay e li te fè konnen sa li te gen ansanm avèk Sè Jòj la li te gentan rezoud, li menm avèk Sè Jòj pat nan anyen ankò. Kite m fè nou tande ti bout nan live la. Nan dènye, nan tout emisyon sa yo m sot fè, m te ka di live m sot fè yo, gen anpil moun, zanmi, fanmi, kè yo fè yo mal pou mwen vre. Yo di, Ona, pa al monte live la ankò, gade kijan w ap ede pou ranmase lajan pou sè Rose ki mouri, gade kijan moun ap joure w. Zanmi yo, kite m di w yon bagay. Ou menm ki ap gade m sou Facebook, e pa sèlman sou Facebook non yo soti pou yo ble m. Yo, e ble wi, ble, m byen pale, ble. Yo ble m menm nan radyo, radyo lòt kote. Hein, yo, gen moun ki fè videyo sou do m, yo ble m sou YouTube. Chanèl YouTube mwen poko menm prepare, m ap prepare, m gen lòt chanèl YouTube wi, but li pap mache. But m pral fè yon chanèl YouTube The Yellow Book Lady, ok? M deja di nou sa, ok? Yes! M poko, m tande gen moun ki fè voice k ap joure m. Thank you! Lè w joure Nadège la, ou panse m pral stop? Gen moun ki di, oh Nadège, pa foure kò nan bagay sa ankò. Nadège, Nadège. Ban m di nou yon bagay, anpil nan nou ap pran pasyans pou mwen, se vre kè nou ap fè nou mal. Ou wè jan m te di an? Gen anpil nan moun yo ki te konnen, mwen menm avèk Sè Rose te nan yon ti diskisyon ki regle lontan sa. Jan m di w lan, oh, ban m fè nou tande voice Sè Rose. Voice li te voye pou mwen lè m t ap regle bagay lajan pou li an. Se te jiyè wi, m pral ba nou dat lan, tann mwen la. Nou pare? Ban m wè si zanmi yo pare, ban m wè si yo pare. Ann ale, mete nou pare pou mwen, please. Yes. An, daprè nou menm, nou pral di sa, Nadège pral di, oh, m p ap fè l ankò. Ah, e pa Nadège. E pa Nadège. Pa bliye winner a, l ap keep going. Kounye a gon sèl bagay zanmi yo. Ban m di nou kisa l ye. Annik di, la caravane passe. Zanmi yo, moun nan ki ekri bagay li ekri a, l a konprann sa w vle di. La caravane passe, egal rès la se pou li. Ann ale zanmi yo. Ban m al nan WhatsApp pou m fè w tande voice. Voice Sè Rose te voye ban mwen. Dènye voice Sè Rose avè m. Talè wi. Ok. Ok, men li. Ok. Nou wè li? Sè Rose Jòj. Pa vre? Ok. Sè Rose Jòj. Sè Nadège. Men sa l di m. Tande. Tout moun k ap vin pale anpil, gen moun ki di. Tann mwen wi. Papa pitit mwen yo k ap rele m la, tann mwen. E ou danlè wi, y ap tande w sou Facebook la, kòman w ye la? M mete w danlè a. Yeah, m pare wi. Ok, good. Ok, good job. Bye. Ok, bye. Ok, sa e papa 5 timoun Nadège yo k rele la. Ok. E m pral fè w tande voice. Wè l di m li pare. Gen moun si e te nan aprann kretyen la, yo ta ri m. Yo ta di, Nadège poukisa l pare la? Ok, ok, zanmi yo. Tande voice sè Rose Georges te voye ban mwen. Men konvèsasyon mwen menm avèk sè Rose Georges. Ok, ban mwen, ban mwen, ban mwen. Nou wè dat la? Ok, ban m. Nou wè dat, ok. Nou wè dat la? Èske nou wè dat la? 15 jiyè. Nou wè dat la? 15 jiyè. Ok, m pral jwe kisa sè Rose voye di sè Nadège. Sè pam Bondye beniw atis pam kòman w ye ebyen se sè Rose Georges m te jis baw yon ti mesaj pou m diw mwen swiv mwen swiv mwen gade anyen pa janm tonbe sak fè ou pa tande mwen ositò ke yo te tonbe m tap diw bon atis pam bagay yo tonbe men m wè pa gen anyen ki tonbe tout bagay kanpe m pa konn sa kap fèt sèm cheri wa fè wa banm yon ti voice ok Bondye beniw sèm. Te jis fè w konnen ke m swiv, m gade jiskaske jodi a ke m pa janm wè anyen. Ok. Bondye beni w, bòn joune. Ok, sa se sè Rose Georges, nan jou sa ki te 15 jiyè, pa vre? Pa bliye, mwen menm Nadège, m gen yon bagay m t ap regle pou zanmi yo, ede yo jwenn kichòy. Tout kote m jwenn kichòy, swa y ap bay lajan, swa y ap bay manje, m vin di, si m ka ede, m ede, pa vre? Jan m te di nou an, sa se li menm ki t ap di m, lajan an poko tonbe. Pa vre? Lajan an tonbe, poko tonbe. Osito ke l tonbe, l ap fè m konnen. Ou pa bezwen konn fen an, ou pa bezwen konnen wi, non, si l te tonbe, si l pa t tonbe. M pa gen sa pou m di w. But, moun k ap pale, k ap di, oh, Nadège, Nadège te pa. Non, mwen di w, mwen menm avèk sè Rose, nou te fikse. Mwen menm Nadège, m bezwen al nan syèl. Oke? Ou wè nan dènye, nan tout emisyon sa yo m sot fè, m te ka di live m sot fè yo. Gen anpil moun, zanmi, fanmi, kè yo fè yo mal pou mwen vre. Yo di, oh nan, pa al monte live la ankò, gade kijan w ap ede pou ranmase lajan pou sè Rose ki mouri, gade kijan moun ap joure w. Zanmi yo, kite m di w yon bagay. Ou menm ki ap gade m sou Facebook, e pa sèlman sou Facebook non, yo soti pou yo ble m. Yo, e ble wi, ble, m byen pale, ble. Yo ble m menm nan radyo, radyo lòt kote. Hein, yo, gen moun ki fè videyo sou do m, yo ble m sou YouTube. Chanèl YouTube mwen poko menm prepare, m ap prepare, m gen lòt chanèl YouTube wi, but li p ap mache. But m pral fè yon chanèl YouTube The Yellow Book Lady, ok? M deja di nou sa, ok? Yes! M poko, m tande gen moun ki fè voice k ap joure m. Thank you! Lè w joure Nadège la, ou panse m pral stop? Gen moun ki di, oh Nadège, pa foure kò nan bagay sa ankò. Nadège, Nadège. Ban m di nou yon bagay, anpil nan nou ap pran pasyans pou mwen, se vre ke nou ap fè nou mal. Ou wè jan m te di an? Gen anpil nan moun yo ki te konnen, mwen menm avèk sè Rose te nan yon ti diskisyon ki regle lontan sa. Jan m di w lan, oh, ban m fè nou tande voice sè Rose. Voice li te voye pou mwen lè m t ap regle bagay lajan pou li an. Se te jiyè wi, m pral ba nou dat lan, tann mwen la. Nou pare? Ban m wè si zanmi yo pare, ban m wè si yo pare. Ann ale, mete nou pare pou mwen, please. Yes. An, daprè nou menm, nou pral di sa, Nadège pral di, oh, m p ap fè l ankò. Ah, e pa Nadège. E pa Nadège. Pa bliye, winner a, l ap keep going. Kounye a, gon sèl bagay, zanmi yo. Ban m di nou kisa l ye. Annik di, la caravane passe. Zanmi an, moun nan ki ekri bagay li ekri a, l a konprann sa w vle di. La caravane passe, egal rès la se pou li. Ann ale zanmi yo. Ban m al nan WhatsApp pou m fè w tande voice. Voice sè Rose te voye ban mwen. Dènye voice sè Rose avè m. Talè wi. Ok. Ok, men li. Ok. Nou wè li? Sè Rose Georges, pa vre? Ok. Sè Rose Georges, sè Nadège, men sa l di m. Tande. Tout moun k ap vin pale anpil, gen moun ki di. Tann mwen, papa pitit mwen yo k ap rele m la, tann mwen. E ou danlè wi, y ap tande w sou Facebook la, kòman w ye la? M mete w danlè. Yeah, m pare wi. Ok, good. Ok, good job. Bye. Ok, bye. Ok, sa e papa 5 timoun Nadège yo k rele la. Ok. E m pral fè w tande voice. Wè l di m li pare. Gen moun si e te nan aprann kretyen la, yo ta ri m. Yo ta di, Nadège poukisa l pare la? Ok, ok, zanmi yo. Tande voice sè Rose Georges te voye ban mwen. Men konvèsasyon mwen menm avèk sè Rose Georges. Ok, ban m, ban m, ban m, ban mwen. Nou wè dat la? Ok, ban m. Nou wè dat, ok. Nou wè dat la? Èske nou wè dat la? 15 jiyè. Nou wè dat la? 15 jiyè. Ok, m pral jwe kisa sè Rose voye di sè Nadège. Sè pam Bondye beniw atis pam kòman w ye ebyen se sè Rose Georges m te jis baw yon ti mesaj pou m diw mwen swiv mwen swiv mwen gade anyen pa janm tonbe sak fè ou pa tande mwen ositò ke yo te tonbe m tap diw bon atis pam bagay yo tonbe wi men m wè pa gen anyen ki tonbe tout bagay kanpe m pa konn sa kap fèt sèm cheri wa fè wa banm yon ti voice ok Bondye beniw sèm. Te jis fè w konnen ke m swiv, m gade jiskaske jodi a ke m pa janm wè anyen. Ok. Bondye beni w, bòn joune. Ok. Sa se sè Rose Georges nan jou sa ki te 15 jiyè, pa vre? Pa bliye, mwen menm Nadège, m gen yon bagay m t ap regle pou zanmi yo, ede yo jwenn kichòy. Tout kote m jwenn kichòy, swa y ap bay lajan, swa y ap bay manje, m vin di, si m ka ede, m ede. Pa vre? Jan m te di nou an, sa se li menm ki t ap di m, lajan an poko tonbe. Pa vre? Lajan an tonbe, poko tonbe. Osito ke l tonbe, l ap fè m konnen. Ou pa bezwen konn fen an, ou pa bezwen konnen wi, non, si l te tonbe, si l pa t tonbe. M pa gen sa pou m di w. But, moun k ap pale, k ap di, oh Nadège, Nadège te pa. Non, mwen di w, mwen menm avèk sè Rose,